E zanmi m. Kòman madanm ou rele? Zanmi m, gade m. Kòman fanm ki gwòs la pou ou? Kòman l rele? Malèn. Kòman? Malèn. Malèn. Ki kote l rete? Bò teren krab. Bò teren kisa? Bò teren krab. Bò teren krab. Manzè rele Malèn. Manzè rele Malèn, li rete bò teren krab. Se pa ou menm ki di li ansent pou ou a? Wi. Konbyen tan ou gen a Malèn? Bon, m pa wè sa konbyen tan li ansent pou mwen, e le 16 la la m vin chèche l pou lè l ba mare pou m kwè demen se a 16 m vin chèche l pou l al avè l pou l ka akouche dèyè a. Pou l ka akouche dèyè a. Manman se Pòtoprens li ye? Non, Dayabò. Dayabò? Se Dayabò tou w ap viv? Wi. M konnen w gen yon mennaj Pòtoprens, kòman mennaj sa rele? Sherline. Kòman? Sherline. Sherline. Li pa ansent pou ou tou? Non. Ok. Men di m non, e zam sa ki te nan men w lan, ou te fizye, ou fizye pastè a, ki moun ki ba ou l? Ti Rach. Ti Rach? Kote Ti Rach sa rete? Dovre. Hein? Dovre. Dobre? Dovre sou Senlwi. Dovre sou Senlwi. Ah, nèg Senlwi yo. Di m non, konbyen kou w fè deja menm? M pa fè kou. Oh, apa w di w pa fè kou. M gen yon kesyon poze. M reponn ou chèf la. M di w konbyen kou w fè? M pa fè kou. An kou sa w fè a, ou pa reyisi la, e pa yon kou li ye? Wi, ebyen. Ebyen, ebyen. Sa nou tout konnen, ou di m konbyen m fè. Ebyen, m di w konbyen kou w fè? Zewo kou, hein, di m non. Kolangyèt, zanmi m, m pale avè w, m di w konbyen kou w fè? Chèf la, m di w sa deja, m pa konn fè kou non, chèf la. Ou pa konn fè kou? Non, men. E nan kou sa a yo pran w lan, sa e pa yon kou li ye? Ebyen. Enhen. Apa manman w te konn wè fanm yo kenbe nan piten. Pale byen non. Ebyen, mesye nou wè bagay yo. Nou wè bagay yo. Mèt pou voye la.